Kijan Wozo fè bagay sa? Hein? Sa Wozo pral fè la? Sa Wozo pral fè kisa? Eh, pa janm oze fè bagay sa tande. Ou oze, ou oze fè m vin lakay ou. Dina, Dina, poze may ou tande. Oh, lè w te vin lakay mwen, lè w te vin lakay mwen pou w t ap pale, m t ap ba, ou te panse bagay serye. M te panse yon bagay serye. Dina, chache moun ki ansent ou tande, Dina. Lontan nou pa wè wi. Ya, an pasan m ap prezante w mennaj mwen, Gayou. Oh, enchante. Monchè wè m tèlman pè m pa ka pran lari. Ou wè e chans ou wè m la nan mall la jodi a. M tèlman pè. Tout moun yo ap menase m e Shelda di l ap vin a manman l lakay la, kounye a m pa konn sa pou m fè menm. Manman l tou. Oh. M p ap ka ret lakay la menm. Bagay yo konplike menn. M pa panse tout bagay sa pou te gen la non. Oh! Bon jan cho a wi. Kot dyaspora, dyaspora ale kounye a? De ki dyaspora w ap pale m la? De ki dyaspora w ap pale m la? De ki dyaspora, ou pa konn de ki dyaspora m ap pale? De machin nan pou nou pale. De ki dyaspora w ap pale m la sa? Oh, sa pase w la? Cheri. Ey, Shelda poze. Oh, sa pase w? Kiyès moun sa? Madanm ni. Madanm ni. Wi, madanm ni. Marye avè l. Si m marye avè l, madanm ni. E de li menm m t ap pale w, m te di w nou te gentan fiyanse pou n al marye, epi l te sèlman jwenn yon dyaspora, epi li vini l kraze tout bagay la. E li menm sa, e de li m t ap pale w la. Se mwen menm wi, an chè e an os. Kounye a dyaspora ale, kounye a w tounen nan kò m. Pa okipe w bebe. E sa k pase w la? Fè vit pou n ale paske lapli a pral tonbe. Ey, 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 m ap pale a mari m. Pale a mari w. Kiyès ki mari w? Kiyès ki mari w? Lè w genlè tonbe sou tèt. M p ap janm bliye le passé cheri. M p ap bliye le passé. E pale, ou konn sa k pase? Pa manyen m. Pa manyen m. Si nou pa bezwen m ale, pa manyen m. Mande m padon pou tout sa k te fèt. Nou vin mande m padon pou tout sa k te fèt. Nou pa t fè m anyen. Nou pa t fè m anyen. E pa manyen m di w. M pa wè kòman m ta eksprime m pou m mande w padon pou sa k te pase a. Men padon pou kisa? Bon, ou konnen, selon jan bagay yo te ye a, ou te fin planifye pou w al marye avèk Shelda, se vre, m te imilye w poutèt yon dyaspora. Ok. Men, sa mal fini, dyaspora ansent e Shelda epi li vire l ale, se kounye a m ap aprann li te gen madanm, li te gen pitit. Bon, anpil eskiz, m panse w ap padone m paske m se granmoun m vin bese m devan w. Antouka, m pa gen anpil pawòl m ap di w ankò. Wè m te di w ranmase pakèt ou pou ale, ou wè depi mentnan la, m pa gon san pou ou la devan m nan la menm. Ou wè depi mentnan la, pa kite m pale anpil. Kòmanse deplase, rive lamezon. Ranmase ti pakèt ou pa menm kite m wè w. Kòmsi kounya la ou fin foure demwazèl la anba dyaspora li ansent li kounya w ale ou kite chay la nan menm. M oblije ale, se vini m te vin wè nou, kounya la e ka a vin prezante, m ap pale ansanm avè w se mwen w bay pot chay, kòm lè m rive pou m ale m p ap ka nan pale ansanm anpil avè w, m oblije ale, antouka chay ou nan men w, pitit ou nan men w, met tèt ou ansanm avè l pou n jere timoun nan, met tèt ou ansanm mwen menm m ale. A men w ap wè l tande paske mwen dyaspora sa m te di w m pa t bezwen l, w ap wè l tande frè. Kòman w ye Pè Depa? M anfòm wi, ou ka wè sa. M wè w anfòm. Frechè a vin plis, bagay pou m ranje pou ou cheri. Oh, mèsi. Apre sa, di m non, kòman w ye? Mwen anfòm. Pè Depa, m vrèman dezole pou sa k pase a. Men m vin kote w pou m mande w yon dènye chans. Dènye chans? Dènye chans pou kisa? Pou m wè si m ta tounen pou m rekòmanse bagay yo. Genlè e blag w ap bay oubyen ou seryez? M seryez. Ou vin kote m pou w mande m yon dènye chans? Wi.